Ann fè yon shepherd's pie ansanm avèk mwen jodi a. Pòmdetè te pou piyay nan store la, 2 sachè pou 4 dola. M achte toulè 2 sachè yo, se sa k fè m ap fè 2 shepherd's pie, youn pou mwen e youn pou vwazin nan. Mwen koupe pòmdetè yo piti epi mwen mete yo bouyi avèk yon ti sèl. Pòmdetè yo ap bouyi, m kòmanse ap prepare vyann nan. Mwen gen nan ti bòl sa kawòt, zonyon, pwavwon vè e pwavwon wouj, m ap sote yo. Mwen pa mete lwil paske vyann nan gen anpil grès ladan, se vyann moulen, vyann bèf, li gen anpil grès, m pa manje anpil grès, so m pa adisyone plis grès ke sa. Lè m fin sote legim yo, mwen adisyone vyann nan ladan. Epi mwen pire sitwon ladan ni, paske w konnen fò pire ti sitwon, blan yo pa fè l, mwen menm mwen fè l. Ok, sa se jan m di nou an, m ap fè l a l'ayisyèn. Epi m ap mete epis mwen, epis blende m ke m genyen, ke m prepare. Epi sa se Italian seasoning mwen ke m prepare pou kont mwen, paske mwen grandi tout bagay yo pou m fè l lakay mwen. So, nan bokal mwen, epi m ap mete sèl ladan. E dabitid yo mete pat tomat, men kòm mwen pa t gen pat tomat, m mete yon ti ketchup. So, rès epis ke m pral mete ladan, se turmeric, epi pwav, epi answit Worcester sauce, epi yon ti farin. Pa mete anpil farin ladan non, jis yon tout ti peu, jis pou l ka kenbe kò l, 2 ou 3 kiyè. Mwen ajoute beef broth. Apre sa, mwen pral ajoute sweet peas, ki se sa yo rele peti pwa lakay nou. Ok, epi m ap brase tout bagay yo pou enkòpore youn ak lòt. Vyann nan fin prepare kounya, m fini avèk li. Kounya mwen pral atake pòmdetè yo ke m genyen ki t ap bouyi nan kòmansman. Sonje m te mete pòmdetè yo bouyi. Mwen pral mache pòmdetè yo. Pou m mache pòmdetè yo, mwen pral adisyone lèt ladan. Ok, lè mwen fin mete lèt lan, mwen pral mete bè. Apre bè lan, m ap asezone l un tout petit peu, m ap mete sèl, m ap mete poud lay ladan, epi avèk yon ti poud zonyon ladan, epi m ap bat 2 ze byen bat, m lage ze an ladan. Lè m fin mete ze a, m pral mete fwomaj. Mwen mete fwomaj sharp cheddar, e sa m te itilize. E sèt fwa si, mwen te mete ladan li. Epi mwen pral mache l byen mache, m ap mache l byen mache pou l vin ban m yon pat ki byen kreme. Nou wè li la, l ap byen kreme. Gade, nou wè, kreme, tankou se yon krèm li ye. Lè m fin fè sa kounya, mwen pral vide vyann nan nan yon plato, mwen ap aplati l tankou m ap fè yon etaj, ok. Epi lè m fin fè etaj lan, m ap adisyone pat lan ke m te fè avèk pòmdetè lan, m ap adisyone sou li. Li pa yon pat, li plis tankou yon krèm, ok. Epi m ap adisyone l, m ap etale l, m ap etale l nan tout plato an. Epi ti rès ze mwen te rete a, m vide l sou tèt li, epi mwen etale rès ze a sou tèt li tou. Epi m pase kiyè a, m pase fouchèt la, à vrai dire, sou li pou m fè ti liy sa yo. M mete l nan fou a 375 degre pou yon dire de 25 a 30 minit. Ok, timoun, di m si nou renmen shepherd's pie, di m si se yon bagay nou ta renmen fè lakay nou, si nou gen yon kesyon, kòmsi yon bagay ke nou pa konprann, nou ka mande m. So sa se plato pa vwazin nan, nou wè l pi gwo ke pa m nan paske gen plis moun lakay yo.